Jodi a nou vin di w poukisa ou pa respekte leta? Poukisa ou pa respekte chèf yo? Hein? Ou ap goumen avèk chèf? Haa! W ap joure chèf, pa fè sa ankò tande. Pa joure chèf, pa joure leta. Leta rete leta. Wè leta yo, Bondye konnen yo tande. Bondye konn leta yo. Pa joure leta. Pa joure prezidan. Pa fè sa. Sa pa wòl kretyen an menm menm menm. Pa fè sa ankò. Bib la di nou nan Women 13. Nan Women 13, vèsè premye ki di konsa, Tout moun dwe soumèt devan devan otorite k ap gouvènen peyi a. Tande, tout moun dwe fè sa. Kit ou kretyen ou pa kretyen, ou pa kretyen, tout moun dwe soumèt devan tout otorite. Poukisa w ap joure Leta? Hein? Paske, nanpwen otorite ki pa soti nan men Bondye. Pa gen otorite w wè ki pa soti nan men Bondye. Epi, tout otorite ki la, se Bondye ki mete yo. Tout otorite ki la, se Bondye ki mete otorite yo. Alò, chèf yo bon, men ou te konnen twòp chèf ki anndan legliz konn koz asanble ap mal mache. Paske gen twòp chèf. Gen twòp moun k ap kòmande. Hein? Sa koz legliz, yo kraze, m pa di legliz, yo kraze tanp lan. Paske legliz la se nou menm menm li ye. Jodi a nou vin di w, si w te konn derespekte pastè, ou te konn derespekte yon lidè, ou konprann, ki sou tèt ou, piga w janm fè sa ankò, li ka yon madichon pou ou. Ou wè moun ki sou tèt ou a, Bondye konnen l. Bondye konnen l. Alò, genyen tou, se pa tout Bondye konnen. Men depi w wè li chita, li kanpe devan yon moun, devan yon piblik, alò se de chwa. Swa Bondye rejte l, li voye yon lòt. Paske Bondye p ap pèdi pèp li a pou yon grenn moun. Li p ap fè sa. Bondye ka rejte sa ki bay tèt li pastè a, epi li voye sa l te bezwen, sa l rele a. Moun Bondye rele a, kounye a li rele li vin nan plas li. Oubyen li chanje sa a. Chanje konpòteman, chanje atitid li, bon li fè li repanti konplètman, kounye a pèp sa a ap enstwi de tout sa ke li menm l ap di. Si Bondye bezwen di yon bagay, l ap pase pa li menm pou l di pèp la. Men konsa tou, gen yon pakèt moun ki fin lekòl yo, ki sa yo fè? Yo chwazi al etidye teyoloji. Etidye teyoloji a, li bon. Mwen menm mwen menm, m te pase ladan l tou. M te fè yon omwen de dezan ladan l. Men, Moun yo etidye teyoloji, pawòl Bondye a, se pou yo ka al fè pastè. Non, ou pa dwe fè l konsa. W ap etidye pawòl Bondye a jis pou w ka aprann pawòl la, pou w ka enstwi lòt moun. Ou konprann? Pou lòt moun ki nan fènwa, ki pa t gen chans etidye, ou menm w ap mete yo nan klète. Men se pa pou al fè lajan. Humm pa fè bèl. Yap pral fè lajan. Kounye a pou yo ap di ou se yon otorite, ou se yon chèf, se yon lidè, sa l ye, se de ti monnen ou wap chache. Hein? Ou pran non Bondye a, ou mete devan, wap chache monnen. Wap pran swen fanmi. Piga w fè sa ankò. Piga w fè sa si tout fwa te konn fè l. Si w te gen yon ide pou w al pran teyoloji pou w te ka vin pastè, Pa fè sa. Si w pandan w ap aprann nan, ou jwenn apèl Bondye pou w al fè yon asanble, pa gen okenn pwoblèm paske ou gen apèl. Men, ou nèk rete an ou menm, ak tout sanfwa w, ou di w pral fè asanble. Ou konnen ou koumanse fè ti reyinyon priyè w, epi lòt semèn nou tande ou gentan gen gwo legliz ou, gwo tanp ou bay. Monchè, kote w jwenn apèl sa a? Kote w jwenn li? Bondye ki te rele w? Nan monchè. Al etidye pou w ka gen konesans. Men non pa pou di met nan tèt ou pou pastè, fòk yo yon bagay. Non, pou w ka gen w ap wè, lè lòt pastè yo gen machin, yo gen lajan, yo ka vwayaje, ou menm tou, piske w fin klas ou, se yon filozofi, bon, w chwazi al fè pastè, pou w ka gen machin, pou w ka gen lajan. Non, non, monchè, sa se yon madichon li ye pou ou, dakò? Se yon madichon. Si w te konn fè sa, pa tounen fè sa ankò. Bondye beni w. Bib la di konsa, Soyez soumettre devan tout otorite, devan tout chèf. E si w pa fè sa, l ap yon madichon pou ou. Jodi a nou p ap rete anpil avèk ou. Bondye beni w. Rete avèk ti sa a. E n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bondye beni w ankò.